Mesye, nou avèk Michael Guirard aswè a, aprè prestasyon li nan 24èm edisyon e Madan Gougous, nou sou senkyèm dimanch. Michael, kòman sa ye? Tout bagay anfòm, kòm ou ka wè l, piblik la reponn prezan e sipèbman byen, nou kontan, nou pa nan strès, nou p ap separe stage, ou konprann, nou jwe anpil konpa, moun yo jwenn anpil mizik, pa bliye nou gon albòm ki fairly nouvo toujou, ke moun yo apresye anpil nan mizik yo, donk se te vrèman yon plezi pou n te jwenn chans sa a pou n te jwe mizik yo pou yo. Bon, e m ap gade prestasyon aswè a la, m wè m wè deranje, m wè gen kòmsi gon motivasyon e pou sware a, pou Madan Gougous sa aswè a. Kote motivasyon sa soti aswè a? Se konsa li ye, li chak jou konsa. Anpil dè fwa moun yo pa swiv, yo pa prete atansyon, men kèlkeswa kote ke nou debake, kote ke nou patisipe, kèlkeswa kote ke n ap jwe, se toujou menm enèji a, se toujou menm lanmou a, se toujou menm respè a tou pou fanatik yo, paske pa bliye, gen anpil moun la, yo gen dwa wè djaz la, e yo pa wè djaz la anpil. Se gen dwa ti Madan Gougou sa ke ki ba yo ti opòtinite a pou yo vin wè nou. Donk, jodi a nou pa jwe avèk opòtinite sa yo. Donk, nou pran opòtinite sa yo, nou jwe, ou konprann, nou bay piblik la satisfaksyon, nou ba yo love la, e nou fè yo enjoy yo. Nou konnen ke Vayb fenk sòti yon albòm, yon albòm k ap fè chemen l, menm si nou konnen gen pwoblèm ann Ayiti, fason ke albòm nan ta sipoze ateri Ayiti, li pa ateri konsa, men nan Antiy yo, lòt kote yo, Vayb ap mache trè trè byen. Men kisa nou genyen a lon tèm ou a kou tèm aprè albòm nan la? Bon, jodi a, e, bon, pa bliye, bon, pami tout djaz yo, m panse nou still desann Ayiti, nou te desann pandan grann vakans lan, nou te fè yon toune kote nou te fè plizyè vil pwovens, nou still te fè yon 4, 5 dat nan fen dane a, e nou te sipoze ale Okap pou take over. Lakay ou, lakay ou. Ou konprann? Nou te sipoze ale, men kòm ou konnen sitiyasyon peyi a pa pèmèt li. Anpil moun pa konprann ke, yo, Ayiti a, kisa l reprezante pou nou? Se yon dekonekte, man. Sa vle di ke jodi a, ann mete pwoblèm peyi a, ann mete kisa ke l reprezante pou nou menm antanke atis, chak fwa ke nou desann. Se anba a n al pran vibe la, se anba a n al pran rasin nan, se n al pran sant lakay nou, n al pran kòmsi de bagay ke ki motive nou, ki enspire nou, ou konprann, pa rapò avèk mizik ke n ap fè, slogan. Se lè sou beton pou n al pran de bagay, ou konprann, epi pou nou menm n ap vann de seri de lòt kote, se li k enspire nou, se li k ba nou feeling, se li k fè tout bagay. Donk, e sèl bagay mwen ka di w, se ke jodi a, yo, men nou pa nan posiblite pou nou jwenn sa, donk li fè nou mal anpil. Ou konprann, li mete nou nan yon vire won. Nan sèk. Wi, nan yon vire won bò isi a, kote ke kòmsi m ta di w la, se yon pèpetyèl Florida, yon pèpetyèl New York, bagay. Nou pa janm gon ti chans pou n al fè yon ti degaje nan peyi nou, e se la ki rasin nou, se la ki estrikti nou. Wi. Ok, e Michael Guirard, ou sot pale la de albòm nan jiska prezan ki poko itilize jan pou l itilize a. Èske kèlke pa pwoblèm Ayiti a pa on ti jan. Byen si, paske se pa, anpil dè fwa moun yo pa reyalize biznis lan on ti jan kòmsi, ou pa santi biznis lan on ti jan esoufle, sa vle di ke, yeah, paske pa gen anyen k ka ateri, paske anvan ou lage on mizik, anvan ou fè on aktivite, yo, e on lòt headline pran, sa vle di ke on lòt nouvèl pran lari ki sot nan peyi a, on lòt nouvèl ki gen rapò avèk ensekirite petèt, ki gen rapò avèk peyi a, ki gen rapò avèk on pakèt bagay, vin retire atansyon sou mizik la. Donk, se konsa l ye pou nou. Sa vle di ke n ap viv li konsa depi dèzane, e ane sa a, pandan, ann di 2 mwa sa yo ki sot pase a la, li vin ankò pi grav, paske se chak jou, èske w konprann, se chak jou nou nan yon pozisyon kote kounye a la menm, poste w poste yon ti aktivite, ou konprann, ou ap jwenn de twa kòmantè k ap di w, wè, e ke nou pa renmen peyi a, nou pa sesi, nou pa sela, san moun yo pa reyalize ke kèt, ok, wi se vre Ayiti a ap travèse yon move kadè, men yo, gen moun Miami, gen moun New York, gen moun an Frans, gen moun lòt kote, vrèman, yo menm yo vin nan djaz la pou yo fè yon, pou yo ba w yon dekonekte. Se nou k dekonekte yo a pa rapò a sa k ap pase nan peyi a, ou konprann? Donk nou oblije al ba yo lanmou a, nou oblije al ba yo mizik la. Ok, banm poze yon dènye kesyon. Michael Guirard, e nou wè vibe plis fokis sur les Antilles avèk an Ewop. Èske kèlke pa se pa legacy Carimi an ki kenbe vibe e. Bon, jodi a, ke se legacy Carimi, kèlkeswa ki jan w vle mete l, jodi a, e chapit pa m nan, èske w konprann, liv pa m nan, li gen yon chapit ki rele Carimi ladan l, li gen yon chapit ki rele Vibe. So, sa vle di, tout travay ke mwen te fè nan Carimi, e menm nan Kadans tou, ok, mwen jwenn rekòlt la atravè Vibe. Sa vle di, m gen fanatik ke m te konstwi depi nan Carimi, ki kontinye ap swiv Vibe. Donk, jodi a, ki vin ban mwen yon sètèn fasilite, lè kòmsi m ta di w m prale nan yon seri de lòt teritwa. Èske w. konprann? Donk nan sans sa a m panse ke yo men mwen jwenn, mwen jwenn, mwen jwenn rezilta. E ou pran de mizik tankou Mayday, de mizik tankou Mago, ou konprann? Yo, mizik sa yo ap mache anpil, anpil, anpil nan lòt teritwa yo. Ok, kote Vayb jwenn sekrè pèfòmans live sa yo? Lè w ap pèfòme live, kot sekrè sa sòti? Ah, m pa konnen non. Ah, si m bay sekrè, si m bay sòs la, boutik la ap fèmen. Bon, bon m poze w kesyon la, sou albòm nan, e ki lòt klip nou panse sòti, menm pandan ke Ayiti bloke, e nan moman, men albòm nan ap fè chemen li? M pa ba w manti, nou te kòmanse ap prepare klip Ou pa vle a, ke nou pa janm gentan finalize, donk m pa menm ka reponn ou pa rapò avèk jan tout bagay prale sèjousi. Donk m ap di w ke yo, ann bay sitiyasyon peyi a yon ti jan, fè yon ti debloke, epi bon lè sa n ap yon ti jan pi klè pou n retounen full blast. La a kòmsi nou pòtre kòmsi m ta di w se sou jeneratris nou ye, nou poko janm ka monte nan kouran de vil paske tèlman peyi a kòmsi m ta di w mete nou yon ti jan ril. Ok, pou n fini, yon mesaj pou Ayiti. Bon, e anpil sajès, man, epi anpil lanmou. Pa bliye, kèlkeswa ki move moman difisil ke n ap travèse, e se yon moman l ye, fò l fini. Sa vle di ke menm lòm, nou fèt, nou fò n mouri. So, nèg ki bloke yo, y ap mouri anyways. Peyi ap toujou la, donk, konprann, pa lage, pa pè, pa dekouraje, pa lage goumen an, toujou kontinye, konprann, kwè nan peyi a, kwè nan tèt nou, kwè nan linyon, kwè nan travay ansanm, kwè nan met tèt ansanm. Yo, paske, yo, yon jou n ap jwenn jistis nou. Mèsi bokou, Michael. Trè, thank you. Antouka, medam, mesye, se te Michael Guerard.